Alo, kòman w ye? M panse w byen avèk Jezi. Moun sa k fè w pwomès sa l fidèl. Bondye p ap chèche avantaj ni fasilite. Bondye kòmanse lè lòm fin aji. Se lè w sispann konte sou fòs ou Bondye pral kòmanse aji. Gen anpil nan nou se yon moun ki peche nou wè glwa Bondye. Non pa paske l ap fè maji pou ou, paske w konte sou li. Malheur à l'homme qui se confie à l'homme. Ou gon tèt fè mal tonton Jino. Ou gon vant fè mal tonton Jino. Lekòl pa ka peye tonton Jino. Anben tonton Jino enpeche w wè glwa Bondye. Lè pou ta antre nan lapriyè piske tonton Jino la ou gentan met espwa w sou li ou vin pa ka al konsakre w pou kwaze ak Bondye. Gen anpil nan nou tou se yon travay ki enpeche w kwaze ak Bondye. E pa di m di n pa al travay. Gen de nan nou Bondye pwomèt nou pou l fè nou tounen yon grand homme d'affaires. Li fè n kòmanse nan yon ti djòb. Le jou ke Bondye vle pou nou sakrifye ti djòb sa pou n ka rantre nan destine nou, n defize kite l. Menm jan David te kòmanse bèje pou l te ka al fini wa. Fi, tifi, woman, girl, wow. Bon dabò kisa k fanm? Pou mwen menm fanm se la beauté personnifiée. M oblije di l, gason pa ka viv san fanm, men fanm ka viv san gason. Ke w vle l ou pa, fanm pi rezistan ke gason. Pa bliye gason fèt avèk labou, fanm fèt avèk yon kòt ki se zo. Si w pran labou avèk zo sa k pi rezistan. E sa fè w ap wè depi yon relasyon kraze, gason ap souri, fanm nan ap kriye. Aprè yon de twazan, gason an tonbe, kè l ap chire, mwen fanm nan li menm w ap wè. Yo, ou konnen, fanm pi rezistan. Ke w vle l ou pa, fanm pi rezistan. E paske fanm pa konn valè l ki fè yon gason ka gon valè fanm. Yon fanm konn menm twòp pou yon gason ta jere. Bon, kounye vwa ou gen 3, 4, 5, 6 fanm. Yo! Eklezyas di konsa l jwenn yon bagay ki plis ke lanmò e fanm wi. Bon, kounye w gen 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bon, fanm nan tèlman tèt chaje, pou Bondye te fè l, Adan te oblije dòmi? Bon, oke, kòman ou pral fè konprann fanm? On èt pandan y ap fè l, premyèman ou t ap dòmi. Kòman ou pral fè konprann fanm? Dabò, li ekri FEMME, li pwononse fam, li ta sipoze fèm, men l pwononse fam. La gentan ou pa ka konprann li. M gen enpresyon si w pran òdinatè w al sou Google, ou tape comment comprendre une femme, òdinatè w ap tou friz, swa òdinatè a pale, si w gen yon Mac li gen dwa tou tounen yon Windows. Kòman w ye? M panse w byen avèk Jezi. Jodi a nou pral pale de yon gwo sijè enpòtan ki se relasyon. E pa amikal, e pa imèn, e pa seksyèl. Relasyon santimantal. Kisa k on relasyon? On relasyon se lè de moun chwazi met tèt yo ansanm pou mennen yon vi. On vi, on vi, on vi. Yon relasyon se lè de moun fè yon melanj omojèn. Yo vin fonn youn nan lòt. E sa fè anvan w antre nan yon relasyon, fò w byen konn moun sa ki bò kote w la. Se pa yon lougawou l ye. Paske gen de moun ou konn wè l byen pwòp, kou l antre nan relasyon l tankou yon dyab. E sa fè jèn fi anvan w pran yon jèn gason fò w gade kòman l fonksyone avèk sè l, kòman l fonksyone avèk manman l. Sinon l ap fonksyone menm jan ansanm avè w. E ou menm tou jèn gason fò w asire w lòske w ap pran yon jèn fi, e pa sèlman kitèks li met nan dwèt li a fo zong, fò w asire w tou ke l ka netwaye yon poul a yon pwason. Paske w pa ka fè tout vi w nan manje pen a manba. Relasyon konn toujou kraze se paske toujou gen le moi. Gen mwen menm gen. Lòske yon moun gen tò nan relasyon, tout relasyon an tò. E sa fè dèfwa menm si w konn gen rezon fò w chwazi aksepte tò a pou w ka sove relasyon an. Nan yon relasyon se pa mwen, se pa ou men se nou. Souvan relasyon konn kraze akoz de enfidelite. Nou konn panse se dyab osinon se fi a k pa bon men se nèg a k koz fi a twonpe l osinon se fi a k koz gason twonpe l. Paske tout sa w pa bay moun nan l pral chèche l deyò.